Èske w te konnen ke la maîtrise de la parole se yon siy de maturité et d'intelligence ke l ye? Jounen jodi a nan Randevou avèk Patrick, nou pral eksplore ansanm yon refleksyon ki kapab transfòme dè vi. Byenveni e sitou ret branche, n ap tounen. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki touche chak nan nou. Se la maîtrise du langage oubyen ann di l'excès du langage. Èske nou konnen ke yon mo li kapab konstwi, de menm ke yon mo li kapab detwi osi? Yon pawòl ou repete twòp oubyen avèk eksè, yon pawòl ke w repete san filtre, li kapab pafwa nwi e menm detwi yon moun ki nan antouraj ou. Ebyen, zanmi m ou menm k ap swiv la, li enpòtan pou n konnen mo yo. Yo gen yon pouvwa, se menm jan avèk yon grenn ke yo ye. Yo gen yon pouvwa ekstraòdinè. Yo pote nan yo yon pouvwa pou kreye, pou ankouraje, men osi yo pote yon pouvwa pou blese e divize. Se sa k fè nan echanj ke nou genyen, swa petèt nan travay nou, avèk fanmi nou, sou rezo sosyo yo, li ekstrèmeman enpòtan pou n pa fè eksè de langaj. Paske eksè de langaj, li kapab yon pyèj. Paske yon mo ou repete de two, yon kritik enpilsiv, li kapab gen yon enpak ki irevèsib. Lè w ap pale san retni, ou kapab rive blese lòt moun. Ou kapab fè lòt moun nan li rive pèdi konfyans nan tèt li e menm nwi a pwòp imaj ou. Ban m poze w yon kesyon, kiyès ki pa janm pandan l ap pale sous le coup de l'émotion repete yon pawòl san ke l pa t swete? Swa petèt nan tansyon n gen nan travay nou, nan fanmi, oubyen nan echanj nou gen avèk lòt zanmi nou yo. Men ou konn sa k rive, gon bagay ki enpòtan pou w konnen. Se ke fòk ou aprann pale avèk sajès. Paske lè w pale san reflechi, li riske pou w kapab koupe respè ke w gen pou lòt moun. Fò w aprann doze chak mo ke w ap repete. Jan m te di o depa, la maîtrise de la parole se yon siy de matirite e dentèlijans ke l ye. E se sa k fè chak fwa ke ou pral pale, gen omwens 3 kesyon ou ta dwe poze tèt ou. Èske sa m di a, li vrè? Èske sa m pral di a, li itil? Oubyen èske sa m pral di a, èske l ap byenveyan? Si ou remake nan kesyon ke w poze tèt ou yo, yonn nan repons yo se non, li ta enpòtan pou fè silans. Pafwa w konn sa k rive, silans lan, li plis elokan ke 1000 pawòl initil. E anfendkont, yonn nan bagay ki enpòtan w dwe konnen, se ke mo yo se kòm dè zouti ke yo ye. Lè w byen itilize yo, yo kapab konstwi, men lè w mal itilize yo osi, lè w mal metrize yo, si m di l konsa, li kapab detwi. Jodi a, m ap envite w pou aprann pale avèk sajès, aprann eksprime lide w yo san ke w pa blese, aprann kiltive yon langaj ki kapab elve, plito ke itilize yon langaj ki kapab rablese. M espere ke videyo sa te fè w plèzi. Men si l te fè w plèzi, m ap envite w pou like, m ap envite w pou pataje, e anfen, abòne. Peze sou bouton subscribe la. Se ou k pou pèmèt ke kominote a rive grandi. Pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.